Nou te deside jodi a pran lari a. Poukisa? M te senatè. Manda m te fini, m kite Sena a. M te eli pou 6 an, depi sou 5 an m kite Sena a. Jodi a, m te mande senatè pa m yo tou kite Sena a. Nou tout konnen se pa Moïse Jean Charles ki di l, se konstitisyon an ki di l. Konstitisyon an di l p ap kanpe. Chak 5 an, fòk gen eleksyon pou prezidan. Chak 5 an, manda yon prezidan fini. Nan sans sa a, nou di Jovenel Moïse manda l fini. Dezyèmman, gwo elit yo, yo pa bezwen konnen se Jovenel Moïse sèlman non, se sistèm nan nou vin bay kanè la jodi a. Apati de 7 fevriye, n ap pral pwone yon lòt sistèm anndan peyi Dayiti avèk yon tranzisyon ki pral vini. Tranzisyon k ap vini an, yo pral chwazi moun nan nan kou kasasyon. Lidè politik p ap ka pran l non. E m vle rasire peyi an, ke sa ki aletranje, ke sa ki ann Ayiti, sèt fwa si, fò nou libere peyi nou. Ayisyen yo, peyi an se pou nou. Desalin pa t fè revolisyon an pou n te jwenn sa kòm rezilta. M sèmante, jodi an, manifestasyon sa a, se yon debi ke nou pitit Desalin, nou lanse anndan peyi a. Erezman, pèp la tande, yo reponn. Nou di pèp la, tann modòd jiskaske Jovenel Moïse kite Palè Nasyonal e pou n libere peyi a. Nou prale devan Palè Nasyonal dirèkteman paske fò n di lemond antye Ayiti pa te fèt pou etranje. Yo kite n ap pase pay aletranje. Yo kite n ap pase pay nan seksyon kriminal yo ann Ayiti. Epi grangou ap tiye nou.